Kisa m pa ala sou kabann ou sa. Oh, ti mesye m pa. M pa gen. Gade yon nèg, y ap rele nan telefòn. Kòman se pase sa nan bouch ou, frè m? Sa ye la? Bon, jodi a premye janvye, men y ap rele nan telefòn pou n bòleng avè w. Bòleng ki bòleng sa ye? Bon, m pase la nan makèt la, la n fète. M ta bwè te san rezen jodi a, monchè. E men kounya la, e sa w vin fè la menm? Ou ta vin yon lòt jou menn. Jodi a premye janvye, men depi kilè m pa wè w menn? M ap rele w nan telefòn menn, w ap fè makak menn. Ban m di w menn, m gon ti fanm k ka vin kote m la menn. Ay, fanm sa, m sa pa. Mwen p ap ka rete fè anpil tan non. Non, li pa E te a men. Non, men, te a pou yon lòt lè, mwen, te a pou yon lòt lè. Men, sèm. Ah, monchè, men. Non, mwen, ban m di w, ban m di w, men sa m ap fè. Ah, pou gaz, monchè, men. Non. Ah, ban m ale, m ale. Oh, oh. M pa men ale. Rete, rete. Ede m, ede m ranje chanm nan, pase ti fanm nan ap vini. Non, monchè, mwen ede m ranje men. Ay, ti fanm nan ap vini la, kòmanse ap prepare pou li la. Ah, pou gaz, monchè, men. Ou te benyen men w ap met pafen an. Mwen pa benyen, benyen mwen depi. Non. Yon nèg ou pa wè depi tann dat menn jodi premye janvye m benyen. Ki bagay misye ap fè la menn? Bay bouch la, bay mwen. Ou pa bwose menn? Nou konn bagay yo, mwen, ay lè. Kenbe sa pou lè. Kabann nan kochi konsa. Kenbe sa pou wè lè l vini. Lè mwen anndan avè l, w ap tann w flite yon ti bagay anba pòt la. Ou men pou l wè la, pou l kenbe. Ke w pa mache sou menn? Non men, m mache ose. Bon, fò byen ranje sa ou pa parèt papa. Bon, se chanm nan bon bagay. Li bon. Li bon, bon. Bon bagay ki manke. Tande. Bon bagay ki manke. Fò m kraze men. Pa gen anyen men. Pa gon bagay ki manke monchè. Sa toujou ap fè makak men, gade men jodi a la m depanse yon pil pil kòb m vin bo lòt la. Ouvè, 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 ouvè. Ouvè. Te tou, te tou genlè pa dwat men, kote w pral bare sa men? Monchè, fò m mete sa la tou monchè. Mete, mete, mete. Reyinyon w gen oubyen? Non, ti fanm nan k ap vini monchè, ou konnen fò m montre l byen bèl. Gade de tenten mesye, yow, pral pran bagay sa men. Fò m chame l monchè. Fò m chame l monchè. Fò m chame l. Ede m mate monchè. Deja kaka. Pa pran tèt mwen. Mete l konsa papa, mete l konsa frè. Non, non, tòde l konsa, tòde l konsa. Konsa, konsa, konsa. Kaka w ap fè nèt la. Kite l la, kite l la. M konn sa m ap fè a monchè. Ou konn sa w ap fè. M tande sonèt la. Al nan gata, al nan sa. Zoe, papa. Mwen pa fè, mwen pa fè. Fò tanzantan fè ti flite la. Yo. Tanzantan fè ti flite la. Yo, sa e kou rate w ap fè la, e men. Monchè, ale monchè. Men, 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 men. La belle. Beautiful. Hi. Tenten tankou e lakay ou ye ou ka chita achte. Dakò. Ou va chita bò isi cheri. Non, m chita sou chèz pito. Ah, ou bèl wi. Mèsi. Oh l fè cho, ban m retire, ban m retire pou ou. Non, non, m tèlman frèt la. Ou pa bezwen retire m. Gad kòman l bèl. Mèsi. Oh, 2022 a pote fyè de mwen, gade yo. Kòmsi l fè m resi jwenn avè w anfas. Sa k fè sa? Nou pale twòp nan telefòn. Menm jan tout bagay nou ap pale nan telefòn yo, tout teyori yo. M byen kontan nou pral fè pratik yo jodi a. Pratik? Kòman sa? Non, se m pa. Vin non, vin chita la, cheri, pou mwen di w sa. Non, m alèz la. M ap rete chita sou chèz la. Kabann nan fèt pou kouche, ou pa chita. Gen chèz nan chanm nan, m pa ka vin lakay ou pou m ap chita sou kabann. Gen chèz, m ap chita sou chèz. Non, kòmsi m te wè t ap pi alèz, kòmsi pou mwen te chita. M pa Non, m alèz wi. M alèz. Sensèman, m alèz. Mwen menm tankou, m wè yon ti jan bagay kòmsi m just vini sou chèz la premye bagay. Mwen kòmsi tankou ou fè ti chita la, èske w wè sa m di w la? Non, m alèz, m bon la. Kòmsi w ka chita sou kabann nan, w chita la n ap pale. Bon, chita sou kabann nan, ban m chita sou chèz la. Non, m p ap chita sou kabann nan. Se yon prensip li ye. Moun pa moute sou kabann moun konsa. Yo menm gentan ba w apwobasyon kòmsi nan. Non, m p ap fè sa. M respekte tèt mwen. M ap chita la pito. Dakò. Apre sa, kijan w ye? Kisa w fè? Kisa w regle? Depi tann dat n ap pale. Nou la. M kontan wè w tou. Nou la. Nou la. E, kòmsi w konnen chèz lan, se yon chèz yon kouzen m li te ye, se yon chèz kwafè. Lè l te gen bezwen pou fonksyon la, li te vin, li bezwen chèz la, m pral, ban m pote pou li, m ba li nan devan. E vre? Men pa gen pwoblèm. Yon ti devan. Dakò. Ede m souple, ede m souple. A, m p ap kapab. Sa lou. Kouzen Matlo. Kouzen, vin non, vin depeche w. M pa gentan prezante w men non, mwen la. Monchè kouzen, m oblije si m vye bagay. Kòman w te antre avè l kouzen? M pa bat la lè w te vin avè l la. Bat la lè w te vin avè l, si m te la. A yon priyè m te fè. Al avè l kouzen. Ok. Al avè l, ou sèl responsab. M pa ka ede w, m pa ka, e pa mwen ki te di w. Ban mwen, ban mwen, mwen pran sa mwen. E pa mwen ki te di w mete chèz ou anndan. Eskize cheri. So, m wè sa m di w la, se. Non, pa gen pwoblèm non. Wi baby, kounya la. Ou ka chita la kounya pase pa gen chèz la ankò. Non, m pa gen pwoblèm, m ap kanpe. Dayè, chèz la te la, mèt li vin pran l, m pa ka gen pwoblèm pou sa. M p ap chita sou kabann nan. M p ap fè sa. M ap kanpe pito. Kouman w ap kanpe a? Wi, m ap ret kanpe. M pa konprann. Kòman sa? E pa sa n t ap pale nan telefòn. Kisa n te pale? Ou di w ta renmen avè m kòmsi pou n ap. Men wi, m ta renmen avè w, men m ansanm avè w. Imajine w nou fè tout tan sa n ap pale n pa t janm kwaze, nou kwaze. M ansanm avè w, kisa ankò? Wi. Non men w te di w ap vin wè m, kòmsi m tou bagay nan chanm. M trè kontan wè w. Men fè ti chita non. Non m ap chita, m ap kanpe. M alèz wi. Ou ka chita epi m kanpe n ap pale. E mwen k pa alèz la menm. Fò w fon bagay mwen pa. Sa k fè sa? Bon kabann ou pou ou ou pa alèz? Nou vin vini vini chita Fabie. Non m pa. Vini chita. Non pa fòse. Mwen la w ap vyole dwa m. Pa fè sa. M ap kanpe pou nou pale. Ah, chérie, m pa renmen sa w ap fè a. Non, m di w retire djakèt la. Non, oh, non, pa fè sa. Se pa telefòn ou k sone a? Non, li fè frèt. Pa fè sa. Retire l ba. Epi tou, m pa konprann ou. Ou di m vini lakay ou, mwen vini, ou pa envite m nan salon, se nan chanm ou fè m rantre, epi w ap fòse m pou m chita sou kabann ou. M pa konprann. Jan ou konnen blòdè li menm li pa demere a salon. Ah bon, blòdè w ye? Wi blòdè. M byen dezole blòdè m pap chita. Fò a men vini chita. Kisa m pap chita sou kabann ou sa oh m di mesye a m pap m lage bon bon nou apa mesye ap fè rèd avèm pa fèm bagay konsa m pa konprann ou pa fèm bagay konsa tande mesye kadejakò e. Pa fè m bagay konsa tande, w ap vin fòse m chita, w ap vin rale m met sou kabann ou. Konprann ou tande, pa fè m sa. Oh oh. Bon kou, bon ok. Chanm nan se pou ou li ye. Kounya m pral kouche m ba w defi moute sou kabann nan la. Moute. Men mwen moute, moute, moute sou kabann nan. Moute si w kapab. Si se yon wòch ki nan mouda w, nan lanmè w pral voye l.